Dye di Moyiz, pale. Moyiz frape. Keseswa pral wè, Moyiz pral fè yon priyè. Moyiz pral fè yon priyè nan Detewonòm 3, vèsè 23 a 29. Pandan Moyiz ap lapriyè, ap lapriyè, ap lapriyè. E Bondye sitèlman fache pou erè Moyiz fè a. Bondye pran Moyiz, li monte avè l sou lè tèt. Li di Moyiz, gade, kisa w wè? Moyiz gade, wè vil la bèl. Moyiz wè vil la anfòm. Leseyè di Moyiz, sispann priye nan tèt mwen, paske ou pa twò wè l. Mwen te pale avèk ou a. Ou wè Jozye, pran l, enstwi l, bay tout fòmasyon yo. Se li k va atak pèp la Kanaan. Kisa w vle di pa la? Lè w se lidè, ou se moun ki frajil. E sa k fè, menm lè Bondye leve w nan yon ministè, ou bezwen trè pridan. Twazyèm ennemi de la destinée. Se lè w ensilte le serviteur de l'Eternel. Ah! Men moun ki bò kote w la di pridan ak homme de Dieu bò kote w la. Chache dezyèm nan di pridan avèk sèvant Bondye ki bò kote w la. Lè w manyen moun Bondye, kiyès ou manyen se bon? M vle w moun li tèks sa pou mwen. Paske anpil kretyen legliz, depi yo ka pale an lang, yo ka souke kò, yo pa respekte lidè pou anyen. Ann ale avèk mwen nan Nonm 12, vèsè 2. M ta renmen nou li an kreyòl. M vle pou tout moun konprann byen. Nonm chapitre 12, le verset 2 a 8. Men apre sa, 11, 13 la, n a gade kèk bagay. Pou montre w kòman Bondye se yon moun ki sansib pou sèvitè l yo. N a Bondye ak legliz la. Bagay ki ka fè pwomès ou a bloke, benediksyon an bloke, se lè w pale mal pastè ki sou tèt ou. Yon pastè sou tèt ou se premye benediksyon an Jezi Kris. Benediksyon kòmanse atravè lidè a ki sou tèt ou a. Lè w dezobeyi l, ou rale chatiman. Sa vle di ou retade tèt ou. E n ap fè priyè sa la. Gen anpil moun ou wè pa gen kòb ankò ki modi. An pakèt moun k ap mache. Pa gen moun ki gen bèl vès, bèl palto, epi ki modi wi. Yo pale twò mal a sèvitè Bondye. Ann ale sa Bondye di. Nonb chapitre 2, verset, Nonb 12. Vèsè 2, 8, non, 12, 12, 12, ok. Moyiz te marye ak yon fanm peyi Etyopi, Miryam ak Aawon t ap pale Moyiz mal sou sa. Yo t ap di konsa, Èske se sèlman Moyiz Senyè a te pran pou pale ak pèp la? Èske li pa konn pale ak nou pou pèp la tou? Senyè a tande sa a yo t ap di a. Men Moyiz se yon nonm ki pa t grandizè, pa t gen pase l sou latè. Senyè a rete konsa, li pale ak Moyiz, Aawon ak Miryam, li di yo, Nou twa sa yo soti, soti non, ale nan tanp randevou a. Yo tou yo twa a ale vre. Senyè a desann yon gwo nyaj ki te fon yon poto. Li kanpe nan papòt tant lan, li rele Aawon ak Miryam ki pwòch vin jwenn li. Li di yo konsa, Tande byen sa m ap di nou la a. Lè gen yon pwofèt nan mitan nou, se nan vizyon mwen fè l wè mwen. Se nan rèv mwen pale avè l. Men se pa menm bagay ak Moyiz, sèvitè m nan. Li se sèl moun mwen fè konfyans nan mitan tout pèp la. Mwen pale avè l aklè. Mwen pa ba li parabòl, mwen fè l wè mwen. Ki jan nou fè pèmèt nou pale Moyiz, sèvitè m nan, mal? Acclamez le Seigneur. Tande, ki jan nou fè pèmèt nou, nou pale ki bagay sèvitè m lan mal? La Bondye ak legliz la. Sa vle di, yon moun Bondye mete sou tèt ou, Li se otorite sou tèt ou la, mwen di sa. E nan vèsè 11 la, kisa Bondye fè si w konnen? Lè y ap pale mal a Moyiz la, Moyiz pa la non. E sa k pi rèd la, Moyiz pran erè a wi, la Bondye di sa. Lefètke Moyiz se.